pou yon moun ann Ayiti, m voye tout papye m ale, desizyon final la, se anbasad amerikèn k ap pran l pou l pèmèt moun nan vini ou pa. Donk sa vle di ke li retire pwoblèm ki te sou fwontyè a sou do l, li voye l sou dyaspora a. Paske moun k ann Ayiti ap di, a, se paske w gen movèz fwa, alò ke moun k ap viv Ozetazini an li menm li gen 2 pwoblèm. Yon gran salitasyon ansanm avèk tout moun, nou konnen deja depi nou tande vwa sa, se Best Max Prod ki antre lakay nou. Jodi a la a, nou wè l enpòtan mezanmi pou nou vini ansanm avèk yon videyo konsènan de desizyon Joe Biden pran e konsènan de 30 mil imigran l ap pran pa mwa. Nou wè gen anpil moun ki poko janm klè sou dosye sa a, se poutèt sa nou wè jodi a l enpòtan pou nou pote videyo sa a pou ou, pou nou fè w enfòme w gen kèk bagay, de kèk pwen ke w pa konnen de dosye sa. Menm jan nou sot wè l nan kòmansman videyo a, se konsa nou pral fè w tande kòman sa ye. Men anvan nou antre nan videyo a pou nou fè w viv tout bagay yo nan bon ti mamit, n ap di ou menm ki poko abòne ansanm avèk chanèl la, fè sa kounya. Abòne ansanm avèk chanèl la, lè w fini peze ti klòch notifikasyon pou chak videyo nou lage pou gen yon notifikasyon k moute sou telefòn ou dwat. Ba nou yon like, ba nou yon kòmantè pou enterese nou, ankouraje nou plis a travay ke n ap fè a. Anvan nou antre, n ap pran yon kout poz. E aprè poz la, nou pral vin ba w tout detay yo nan bon jan ti mamit. N ap tounen aprè poz la. M kontan avèk ou menm ki ret branche k pat vire, ki te vin ap vin pran bon jan enfòmasyon, de enfòmasyon prezidan Joe Biden pran yo konsènan de 30 mil imigran ke yo vle pran chak mwa. Gen anpil moun ki gen fyouz nan bagay yo, ki pa konn bagay yo nan bon sans, nou wè li enpòtan pou nou fè videyo sa a pou ou, se rezon ki fè nou fè videyo sa a pou ou jounen jodi an, jan nou te di w nan kòmansman videyo a. Anben ok mezanmi nou pral antre nan dwat dwat nan videyo a men anvan nap di w menm ki pa chita byen chita byen aranje w paske gen bagay ke w pat konnen nan dosye a depi w fin gad videyo sa ou pral konnen yo ou pral konn bagay yo nan bon jan ti mamit anben ok mezanmi nap antre dwat nan videyo. Pran desizyon, sa bagay sa ye? Bon, ebyen, l ap pran yon 2 minit kanmenm pou m di w ke premyèman Biden gen yon ti pwoblèm. M ba w 4 minit pou sa. Ann ale. Li yon majorite de repibliken, te pale de sa nan House of Representatives, ki vle di chanm depite a, nou te gen dwa di l se te Ayiti. Donk yo genyen yon majorite mens, men se yon majorite. Donk kounye an la, repibliken yo gen tout yon ajanda, ajanda trè, trè long. Yo vle fè envestigasyon sou Biden, sou pitit li, fanmi l, yo vle fè yon pakèt envestigasyon, enkliyan pou yo wè si yo te kapab impeach ministre de la sécurité intérieure des États-Unis, sa yo rele Homeland Security a. Yo panse ke Biden avèk demokrat yo ki te la, gen yon politik de pòt ouvèt nan fwontyè a. An fèt, se yon dezas ki genyen pou daprè repibliken yo. E se yon dezas vre. Imajine w nan fredi ki sot gen la nan Texas, yon pakèt moun rantre ke yo kite, ki rantre nan Texas, yo dòmi deyò nan yon tanperati de 20 degre. Timoun piti, eksetera. Le gouverneur de Texas oblije ap pran imigran ki deja pase nan imigrasyon, men olye yo kite yo Texas, yo voye yo swa Washington DC, gon bann yo te voye devan kay vis prezidan Kamala Harris, e gen anpil yo voye New York, ki fòse New York kreye tout yon zòn pou abrite nouvo veni sa yo ki soti Texas. Paske Texas di yo, n ap ban m moun, mwen pa ka responsab yo, m ap voye yo lòt kote. Donk, ki vle di, li, pandan repibliken yo poko monte, yo gen 3 jou la, y ap goumen pou yo mete yon Speaker of the House, prezidan tou itilize espas sa pou l al fè yon vizit sou fwontyè la, epi pou l ale Meksik. Paske Lakou Siprèm di l ke yo pran yon desizyon, Lakou Siprèm pran yon desizyon ke lwa k te la ki rele Title 42, sa vle di nimewo, yon tit nimewo 42, yon lwa nimewo 42, ebyen, ki te pèmèt akoz de kovid la, yon desizyon sanitè, ke moun k ap rantre yo, ebyen yo gen dwa pran yo otomatikman, yo refoule yo Meksik, al ret tann Meksik, pou yo pa vin kontamine moun pa bò isit. Paske sa lalwa entènasyonal di, nenpòt peyi, yon moun parèt nan fwontyè oubyen li parèt nan ayewopò, li di ke li genyen pwoblèm, li sibi vyolans, li pè retounen lakay li, ebyen fò l jwenn yon jij ki tande l pou wè si. t ap ba li stati de refijye. Kounye an, kòm Lakou Siprèm di fò l egzekite lwa, donk li pral kòmanse pran moun ki vin sou fwontyè yo, refoule yo lakay yo, oubyen refoule yo Meksik, al mande refijye a Meksik. Kounye an, pou l koze tout on gwo pwoblèm, moun ap di, o, kisa Biden ap fè la, men l ap voye moun tounen epi l pa bay okenn opsyon. Kounye an, gon seri de pwosesis ki te deja an plas, kounye an li vin sanse fè on gwo diskou nan Roosevelt Room pou l di men sa nou pral fè, nou pral pèmèt 30 mil moun, Ayisyen di 30 mil Ayisyen, men e pa sa, 30 mil moun pa mwa rantre k ap soti nan 4 peyi sa yo. 30 mil moun sa yo ap soti nan 4 peyi sa yo, Kiba, Ayiti, Nikaragwa e Venezuela. Ki chans ki genyen pou yo ta bay Kiba mwens nan 30 lan, paske yo fèk ouvè anbasad nan Kiba, yo kòmanse ap pwosese anpil viza touris Kiba. Sa vle di ke moun y ap pran kòm refijye Kiba, li gen dwa jwenn yon nonb ki gen dwa mwens. Men kanta pou Venezuela avèk Nikaragwa, depi mwa novanm nan, yo te kòmanse ap refoule moun sa yo an mas. Pou Ayisyen li menm, lane dènyè sèlman, 2022 a, yo refoule yon kesyon de 140, plis de 145 mil moun an Ayiti, swa Pòtoprens oubyen Okap. Kounye a yo pral kòmanse pran moun ki bon moun an Ayiti, m voye tout papye m ale, desizyon final la, se anbasad amerikèn k ap pran l pou l pèmèt moun nan vini ou pa. Donk sa vle di ke li retire pwoblèm ki te sou fwontyè a sou do l, li voye l sou dyaspora a. Paske moun k ann Ayiti ap di, a, se paske w gen movèz fwa, alò ke moun k ap viv Ozetazini an li menm li gen 2 pwoblèm. Premyèman, se fò moun nan pa gen dosye. Si moun nan te gen nenpòt eskarmouch avèk lapolis eksetera, li pa kalifye. Dezyèmman, fò moun nan revni l ap fè pa ane a, fò l ka sipòte tèt li a fanmi l. Epi rès la kounye an, èske l ka sipòte youn oubyen de moun pou ki rantre? E l ap responsab moun nan pandan 2 zan. E sa k sot rive la, se ke moun ki te anba pon yo, gon pakèt Ayisyen k al siyen pou yo, lè yo, pou ede yo, moun yo pa konnen, men yo di e fanmi yo, eksetera, men se yo k responsab. Moun nan annik rive kay moun nan, epi di, o, lè w vin ou siyen pou mwen an, leta ba w kòb, ban m manje, okipe m nòmalman, kite kay moun nan. L al mande èd. Èd la kounye an, piske li k te siyen pou moun nan, tout èd yo ba li, se moun nan ki te siyen an ki te bay affidavit of support la. Aplikasyon an rele I-834, I, m kwè, 3464, affidavit of support. Depi ke moun nan siyen l, Pandan tout 2 zan sa yo, nenpòt èd, sante, Medicaid, manje, eksetera, kote pou moun nan dòmi, si yo ba l èd sa yo a nivo city, state oubyen federal, si moun nan pa peye l, se ou menm ki te siyen pou li a k pral peye l. Sa vle di ke angouman pou jwenn yon pakèt moun ki pral siyen pou moun yo pa konnen an, li pa vrèman evidan. Donk pral gon sitiyasyon kote moun ap di wi, sa ke m pa pati e paske Guerrier pa t siyen pou mwen. Sa ke m pa pati e paske entèl pa t siyen fil papye a. Non, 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 Herbert, Herbert, m pa ranpli kondisyon non mwen menm pou m siyen pou pèsòn. Pa mete non m ditou. La ou pran yon move egzanp. Non. Non, men sa m vle fè konprann. Herbert, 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 si w vle m ap siyen pou ou pou Pòsali. Depi w vle, m ap siyen pou ou pou Pòsali. W ap vin manje pwason, bon ti solèy, bèl lanmè, e bèl nati, bon bagay. M ap siyen pou ou pou Pòsali si w vle. Ok, sitwayen ameriken kalifye, rezidan kalifye, e menm moun ki gen tps, menm si w fèk gen tps la, depi w gen income, eksetera, lòt sa yo mande yo, ou kalifye. Pa sèlman lajan labank, paske non sèlman fò w bay income tax, konbyen kòb ou fè, E sonje ke liy de povrete a Ozetazini e 13 mil dola. Pa egzanp, Guerrier Henry la ap viv la, ou konnen leta konnen li bezwen 13 mil dola pou l viv. Si l gen madanm, Non, èske se 13 mil dola pou yon ane oubyen yon semès, yon trimès? Pou yon ane. Pou yon ane. Ok, 13 mil dola pou yon ane, ok. M ap pale w de sa yo rele ligne de pauvreté, seuil de pauvreté. Ok, ok. Ok, 13 mil dola. Kounye a, si w gen yon madanm, se 2 moun k ap viv la, fò l anviwon prèske 22 mil dola. Si w gen yon pitit nan kay la, imajine w kounye a, fò l ta anviwon prèske 28 mil dola. Li pa totalman 13, 13, 13, 13, men pa rapò avèk si se yon fanmi k ap viv ansanm, eksetera. Sa vle di ke si w pral chèche yon moun anplis, ou deja gen 3 moun, fò income ou an ta omwen nan 30 a 35 mil dola oubyen prèske 45 mil dola. E tout tan l pi wo, l pi bon. Apa de income pou demontre a, fò w demontre èske w gen kòb labank an cash oubyen bond, lòt enstriman ke ou ka transfere an cash. Answit, èske w gen kay? Konbyen kay la vo? Si w gen de, twa kay. Paske si moun nan al chèche èd yo pa, yo pa, yo ba l èd yo, yo pral kalkile kòb la, si w pa genyen l kounye a yo gen dwa pran kòb la sou kay ou. Donk èske w gen tout bagay? Eben, mwen aprann gen fanmi avèk zanmi ki kòmanse bloke moun tou. Yo kòmanse bloke moun pou moun pa rele yo ni ba yo presyon pou ranpli pou yo. M tande bagay sa trè kòmanse frekan la ces derniers temps. M sot esplike w moun nan gen dwa pa kapab li pa vle di w sa. An nou di pa egzanp yo te arete moun nan 3 zan de sa. Li gen dwa pa vle di w yo te arete l. Wi, se vre. Li gen dwa gen Li gen dwa gen demele. Li gen de demele avèk otorite amerikèn, lajistis amerikèn, men li pa vle pèsòn moun konnen. Epi w ap ba l presyon. Epi li di w li pa kapab. Li bloke w konsa moun nan gen dwa pa fase kòb li fè moun nan konnen se yon moun ki rich Ozetazini, men kounye a lè yo mande l taks li, li menm avèk tout mari l met ansanm, yo pa t fè 30 mil dola e yo gen 3 pitit. Yo pa ka sipòte yon moun. Antouka, m konprann. Eben, ann voye yon mesaj ba moun ann Ayiti yo non, ki deja gen moun ki kòmanse gen pwojè vann teren, vann tè, vann kay paske gen fanmi ki pral enskri yo la pou yo pati. Ba moun sa yo yon konsèy pou mwen, Herbert. Bon, moun ki ann Ayiti a pa ta sipoze gen mwayen pou l peye vwayaje paske se yon refijye ke l pral ye. Paske sonje ke pwogram nan rele pawòl imanitè. Yo ba moun nan yon stati de pawòl. Sa vle di se olye moun nan vin sou fwontyè al lakay li, li mande yon stati de refijye de lakay li etan ke l pè vyolans, grangou, whatever rezon l genyen an, l anvi pati. Donk se moun Etazini an ki dwe gen mwayen pou li ede l antre. E mwayen yo m di nou kisa ke l ye. Se kantite lajan labank, sètadi dosye w clean, kantite lajan ou gen labank, kantite enstriman ke w ka transfere an cash, pa egzanp tankou bond, stock, etc. Kantite byen ke w genyen tankou kay, bato, machin, etc., etc., pou evalye yo, kounye a pou wè konbyen w vo, ki fè w kwè ke si moun sa vini w ap ka ba l kay pou l rete, manje pou l manje, avèk tout medikaman si l malad, eksetera, eksetera pandan 2 zan. Men Herbert ou kwè yo di pandan 2 zan sa tou moun nan ap jwenn travay, li ka travay, li ka fè tout aktivite l tou? Wi, li ka travay, men pwosesis pou tout tan l ap ret tann papye pou l al travay la, ebyen ou menm w ap okipe l. Kounye a lè l kòmanse travay, sa pa vle di li ka pran swen tèt li toutswit. Ou menm fò w ede l. Herbert, men dènyè kesyon an. Kijan n ap fè konnen yo pran 30 mil moun pou mwa sa a? Èske gon kominikasyon y ap fè? Paske ou di se yon bagay k ap rete a diskresyon Departeman Deta, si w vle, oubyen otorite amerikèn yo. Men gen dwa gon mwa yo pa pran 30 mil moun. Èske gon bagay k ap montre nou klèman oubyen pwouve nou ke yo pran 30 mil moun, pa egzanp, pou mwa fevriye k ap vin la a? Kouman n ap fè konnen se 30 mil yo pran tout mil moun? Non, pwouve ki nou, yo pa dwe okenn eksplikasyon non. Dayè menm Kongrè a poko menm vote lajan pou sipòte pwogram sa a. Sa vle di ke pwogram sa a se yon pwogram ki fèt pou lè yo kòmanse anbake moun sou fwontyè a, voye ale pou pa gen twòp pale anpil wi. Non men men mwen ayisyen nan tout biwo la, tout biwo plen moun epi moun ap vin ranpli fòmilè. Wi, pa egzanp, moun yo ap ranpli fòmilè men desizyon final la, paske yo ba moun yo movèz enfòmasyon, yo prezante bagay la nan medya sosyal, bòn nouvèl pou lè ayisyen, men Biden fèk di li respekte kontra l te gen avè ayisyen yo, l ap pran 30 mil ayisyen chak mwa pou ki rantre pa bò isit, se pa vre. Enben fò m di w gen de enstitisyon la ki gentan ap pran 500 dola nan men moun la pou kòmanse ranpli papye. Bon, m fè sa m kapab, mwen di moun yo pa bezwen fè sa paske se online pou w fè l. Se yon aplikasyon si w plizoumwen konprann anglè ke w ka fè pou kont ou. Se yon sèl fòm li ye, se fòm ki pou demontre ke moun sa a ke w ap voye chèche a, ou met enfòmasyon pa w ladan, ou met enfòmasyon pa moun nan ki an Ayiti a, epi lè fini ou met enfòmasyon finansyè ke m sot eksplike w la. Se pa yon bagay ki difisil pou ki fèt. Mwen gen yon kesyon pou ou. Si moun nan fil deja pou madanm ni oubyen pou pitit li, èske li ka aplike pou pwogram sa a? Bon, se yon pwogram imanitè mwen di, se tankou se sou pawòl moun nan rantre, e donk pa gen anyen ki di se yon bagay ki pral fèt one, two, three, dayè se imigrasyon deja ranpli ak dosye e yo poko menm finanse pwojè a. Sa vle di ou gen dwa voye papye a ale, ou pran nenpòt 3 mwa, 1 an avan w jwenn repons ki ka kalifye moun nan pou l antre. Nou pako konnen konbyen tan l ap pran. Pa gen moun, ou mèt tande avoka ap pale la, tout moun pa ka fouti konnen detay yo, menm imigrasyon poko mete tout detay yo an plas pou jere. Kòm se yon sistèm ki te la deja ke y ap remodle kòmsi m gen dwa di w pou yo fè l parèt tankou yon new, men malgre sa l pral koze anpil paperwork e pa genyen kòb pou li. Se paske yo pral pran dè mezi sou fwontyè a pou.